Li fè midi mwen 10, e nou twouve nou devan Palè Nasyonal nan moman ke n ap pale ansanm avèk nou la. E kote Legliz de Dye rue du Centre, nou kapab di òganize yon mach. E kote ke nou t al mande yo objektif mach la, e yo fè konnen ke yo p ap bay entèvyou avèk laprès. Men se yon mach ki fèt san pale. E nou pa konn ki objektif mach la. Nou kapab di dè milye kretyen reponn prezan, nou kapab ap gade la, e nou devan Palè Nasyonal, nou kapab di tèt la devan MIPANA, e dèyè a jis nan ri dè Kazèn, nou kapab di. Jan ke n ap gade la, ke se yon mach ki fèt san pale, e nou pa konn objektif mach la. E nou kapab di kwa ke gen yon kòdon de sekirite, e kote ke pou moun yo pa gaye, yo an ranje de pa de, yo pa gaye nan lari a, menm jan ke lè y ap fè yon manifestasyon, nou kapab di ranje a, se de pa de ke li ye. E patnè pa m, nou pa fè entèvyou? E nou pa ka di m ki objektif mach la? Ok. E yo di bon, yo pa ka ba nou objektif de mach la. E jan ke n ap gade la, se yon mach ki reyini, nou kapab di, petèt dè milye de kretyen, y ap mache san ke yo pa pale. Mesye, ou pa kab di m ki objektif mach la, silvouplè? Yo pa pale, yo pa bay entèvyou tou avèk laprès. E nou kapab, jan ke n ap remake la, e nou kapab di dèyè mach la, la Cour de cassation. E ankò tou, nou kapab di kwa ke gen yon kantite e ki dèyè toujou. Gen yon kantite ki dèyè toujou. E nou kapab di mach la, li fè yon kanpe devan MIPANA pou tout moun kapab regwoupe yo, paske yo enpe ekate, pou yo kapab regwoupe yo, pou yo kapab kontinye e avèk mach la. Nou pa konnen èske y ap retounen nan Legliz de Dye ankò, paske yo te sòti nan Legliz de Dye, yo te desann pa ri Chariwon, yo te pran gran ri pou yo, yo vin monte pa ri dè Kazèn. Kote y ap sere ranje a, y ap sere ranje a, e de pa de, e kounye a yo vin fè l prèske 4 pa 4. Yo chanje l, yo vin fè l 4 pa 4 olye de 2 pa 2. Ok, li te 2 pa 2, kounye a yo vin fè l 4 pa 4. Paske nou kapab di kwa ke liy nan un peu long. E daprè yon responsab, li fè konnen ke y ap kanpe la devan MIPANA, devan Palè Nasyonal la, e gen yon lidè ki pral vini, ke se li ki pral pale. Men mach la te demare depi nan Legliz de Dye san pale. E yo fè konnen ke lidè a pral vini, se li ki pral vin pozisyone l la devan Palè Nasyonal pou yo kapab adrese yo avèk ki nou pa konnen. Jan ke n ap gade la, dè milye kretyen e pile beton an la, men nou poko konn objektif yo. E jiskaprezan, nou kapab di liy nan, li bò DGI e yo fè konnen ke gen moun ki dèyè toujou. E nou kapab di liy nan te 2 pa 2, yo vin transfòme l 4 kounye a la. Se 4 pa 4 ke li ye nan liy nan la. Jan ke n ap gade a la, se moun k ap monte toujou jiskaprezan. Konprann? E moun k ap monte jiskaprezan, timoun, granmoun, tout nèt anba flanm solèy la, jis. E kote ke y ap leve men yo tou, gen tou, ta di ke espri monte yo. E nou kapab di se premye pawòl ke nou tande la. Se premye pawòl nou tande nan bouch yo la. Se espri ki moute yo. Ok? Kounye a nou wè ke y ap kriye la. Ok. Jan n ap gade la. E n ap rete sou plas pou n kapab tann lidè a, jis pou n kapab rete enfòme. Men premye kri yo, premye kri yo se alelouya, alelouya. Se premye kri yo sa. E n ap rete sou plas.